pa yon pwofèt, ni tou m pa Nostradamus. Men m sispèk nan semèn k ap vini an la, gen yon anons ki pral fèt nan peyi a. Wi, men se klè ke peyi a pral gon lòt kanal. Premye minis lan pa ta fouti sot jis Pòtoprens pou l al jis Wanament, jis pou l al vizite yon kanal. La a se klè ke se poul premye minis lan al pran sou kanal ki fèt deja a pou l ka vin fè lòt nouvo kanal. M sispèk nèg yo leve yon bon jou maten epi yo di, a, mesye, peyi a manke kanalize. Epi gon lòt nèg sou kote a ki di, o, men ki jan n te ka fè pou n kanalize l la? Epi gon ti piti ki parèt tèt li ki di konsa, o, enben, sou kanal la pou n ale. Depi n parèt, n ap wè kijan pou n kanalize peyi a. Sa k ta di se kanal sa a Sendomeng pa t vle nou fè a ki ta pral sove peyi a? Kanal sa a pral relye Pòtoprens ak gran sid peyi a. Mwen m gentan ap fè ti bato m deja pou m ka sikile nan kanal la. Peyi poko debloke, gouvènman al vizite kanal. Sa vle di se a teknik kanal la ke yo pral debloke peyi a. Granmoun sa Ayiti te joure a, fè m jwenn avè l m ka ba l kèlke blag tande, konsa kè l a kontan l a ban nou vag, l a sispann mete madichon sou tèt nou. Jan m wè bagay la ye la, manman pitit.